Bonjou, bonjou, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kite m di nou, li vrèman inakseptab, li vrèman enkwayab, li vrèman inadmisib pou yon moun, yon Ayisyen sitou, ap viv nan yon peyi ki pale espanyòl pandan 2 zan, epi pou moun sa pa konn pale espanyòl. Se pa paske li pa alèz espanyòl, ki pa ka menm pase yon entèvyou an espanyòl. Nou menm ki rete la, ki gen swa yon paran oubyen mari w, mennaj ou mete w sou rezidans oubyen k ap fè demach pou l antre Ozetazini. Ou ka panse paske Etazini ou panse nan lespri ou se yon peyi ki pale anglè sèlman, poutan si ou pale espanyòl li p ap pi bon pou ou. Etazini se tankou se yon peyi ki gen 2 lang li ye. Gen plizyè òf danplwa yo ap chèche moun ki pale espanyòl. Nou pa ka pou nan yon peyi ki pale espanyòl aprè 2 zan pou w pa ka pale lang lan. Li pa fè sans. Se kòmsi m santi Ayisyen ke yo tout moun konn kwè lontan, ki pale lang rapid lan, jenerasyon sa k vini an, ki se jenerasyon ki fè plis klas ke jenerasyon avan an, se jenerasyon anpil nan yo se inivèsitè, men lefèt ke yo vini, yo santi se Ayiti yo ye toujou. Mizik yo tande se kreyòl. Tout sa y ap fè se an kreyòl. Zanmi yo se kreyòl. Lè yo pral nan kòlmado, yo pa fè yon efò pou menm kominike an espanyòl. E answit, akoz anpil nan yo nan makèt y ale, yo tou jwenn bagay la nan pasi, nan reyon makèt la. Donk, yo vin pa gen nesesite pou yo pale espanyòl. Li pa bon konsa, timoun. Tout moun konnen, yon fwa ke w fè nan, ou fè yon tan nan yon peyi, sitou ou arive fè 6 mwa, 1 an, 2 zan, ou sipoze ka an mezi pou pale lang lan, ke l te anglè, ke l te espanyòl. Ou wè lang chinwa yo ki difisil, menm lè se ta lang sa yo, ou ta sipoze ka pale espanyòl. Ou ka sipoze ka pale lang lan aprè 2 zan ladan l. Menm lè w ap tann Biden, mezanmi timoun, si w santi pandan w lakay ou w p ap fè efò pèsonèl ou ki sifi pou te ka pale lang lan, aprann li. Gon bann kou an liy. Si n bezwen aprann espanyòl nan yon enstiti an liy, nou mèt kontakte m. Paske, se pa paske m vin fè sèlman pwomosyon pou sa non, men li pa fè sans. Gen yon zanmi m la ki rive kay Biden, li fè 2 zan Sendomeng. Li jwenn yon travay kote ke yo bezwen yon moun ki te ka travay nan sèvis a la kliyantèl, a la kliyantèl an espanyòl. Menm nan entèvyou a, li pa pase non. Ou konn kisa ki tris lan? Lè sa li di m, ah madam Ashley ou te gen rezon wi. M pa kache di w la, m t ap jwenn yon bon ti djòb nan sèvis a la kliyantèl nan espanyòl. Menm entèvyou a m pa ka fè non. Tandiske lè m te fèk ap debite avèk enstiti a, m te voye link lan ba li, li pa t menm bay sa enpòtans menm. Si w pa p aprann li pou kò w, omwen aprann li. Eskize, e pa sa sèlman non. Isit se yon peyi ki gen yon bann kou teknik. E yo ba yo nan yon ti tan ki vrèman kout. Pa egzanp, ou gen Sentu, ou gen Infotep, ou gen tant d'autres. Nan 6 mwa, ou ka gentan mete yon metye nan tèt ou. Aprann fè zong timoun. Menm lè w ta konnen yon enskou nan Biden. Nan 3 mwa, ou kab gentan aprann plizyè bagay. Gen kou community manager ke ou ka aprann li. Designer, ou ka aprann li. Nou pran kòb yo sèlman, se chita gaspiye yo, al nan pwogram, epi fè show off sou rezo yo, tandiske nou pa konnen ke pandan w jèn, eskize mwen, pandan w, pou bwi a, pandan w jèn, ou sipoze aprann le plis ke w kapab. Paske gen de bagay w aprann, menm lè w ta vin nan lòt peyi ki ta di w fò w etidye l ankò, w ap gentan gen yon konesans ladan l deja. Donk, e sa m te vle di nou, malerezman m p ap kab rete plis paske gen twòp bwi nan espas la. Men timoun k ap tande m, ki pral gade videyo sa, k ap viv Sendomeng, pwofite o plis ke posib pou w ka aprann espanyòl. Mwen menm m se yon temwayaj vivan, m rive Sendomeng sou 2 mwa m gentan al travay an espanyòl. Paske espanyòl la, ou pa ka, mezanmi, li nan zòrèy ou, w ap fè efò pou pale l, e w ap li l, kòman w pa ka pale l? Bachata aprann moun espanyòl rapid. Answit ou genyen, si w ap gade yon fim, mete soutit yo an espanyòl, oubyen chanje telefòn ou an espanyòl, menm lè w pa ka di gran mo, men eseye pale avèk dominiken plis. Si w se yon kretyen, al nan yon legliz espanyòl, yon legliz dominiken. Èske n konprann? Tande mwens bagay an kreyòl. Menm lè m konnen se kreyòl ki lang nou, nou a gen tandans n ap tande plis bagay nan rezo an kreyòl, wi. Men chache de videyo ki ka aprann nou. Tande de fim an espanyòl. Pratike avèk moun nou konnen ki ka ede nou. Pratike sitou avèk dominiken. Tout moun k ap aprann yon lang premyè fwa, w ap toujou fè fot, w ap toujou gen de mo ou di ki pa sa, w ap toujou gen de kèk règ gramatikal ou vyole, men se pa timid. se bat pou n pale lang. Li p ap fè sans pou w ap viv nan yon peyi ki pale espanyòl, de se pa sou pou w ka pale l. Sa li pa fè sans. Nou jè ka vle nou twòp timoun. Chak lang etranjè ou met nan tèt ou, se yon fasilite w ap jwenn plis devan e pi devan pou w ka mete kòb nan pòch ou. Si w bezwen mete kòb nan pòch ou pi devan, moun ki gen anpil kòb yo se sa yo di, se mete konesans nan tèt ou. Envesti nan tèt ou, dekwa pou tèt ou demen ka ranpli pòch ou. Mezanmi, sa m te vin di nou, pase yon bon wikenn, fè atansyon, pridan, mimi yo pa konn desanm, mimi yo pa konnen jou wikenn ni jou ferye, si w ilegal, pwoteje tèt ou. Bòn fen jounen.